chèche epi kòb mwen te pèdi tou sa menm. Pa sa, depi w wè m ta jwenn Sasou kote l ye a se kay kèk nèg l ale m tou fout li deyò al jwenn manman l. Konn patnè a e patnè m li ye, m pa ka kraze misye, tout sa m wè k ap pase de misye ansanm avèk ti dam nan, fò m eksplike tout sa k pase epi mwen menm pou m pral tout bagay. Oh! Gade John Lay! M tou gen pwoblèm la cheri, m tou gen pwoblèm. John Lay, bonswa. Salut. Anfòm? Anfòm, anfòm. Pa janm wè w. Oh, kote w ye cheri? M la, m la, m gen pwoblèm pitit. Ki pwoblèm ou gen cheri? Nan medam yo malad byen mal nan men m pa konn sa pou m fè. Oh, konsa cheri? Men, ki fason m te ka ede w la cheri? Pou ban m yon ti kòb m al lopital avè l, ki fason w panse w ka ede m? Waw, epi cheri, m pa menm gen kòb nan men m la non. Men poukisa w kanpe m la? Oh cheri, ban m, se pa mennaj mwen ye? M pa gen dwa kanpe w? Mennaj ou m ye, men pou m bezwen kòb w ap di m ou pa gen kòb, oh oh. Men cheri, m dakò, men kòmsi w jis parèt sou mwen konsa, oh. Waw, e gen moun cheri. W ap mennen yo lopital oubyen? Bon m di w m pa gen kòb w ap di èske m ap mennen w lopital ankò? Oh, m pa menm gen kòb la non. Ebyen ok m ale m pral gad sa m jwenn mwen menm. Oh Fanny konsa w ale Fanny? Men yon ti bizou pa fè mwen Fanny. M ap voye l pa bluetooth pou ou. Oh oh. Nèg la gen pwoblèm vre wi. Hey Fanny! Sa w gen ankò? M ap vini cheri. M ta swete w tou ban m kòb la. Ban m di w non. Bon m pa gen kòb nan men m vre non kòmsi kòb la pa anpil men. M gon kòb m ta fout ale la. Ban m ba w, ban m ba w. Ah, tou ban m sa. Konsa cheri. Konsa, konsa w kontwole pou ban m la. Konsa. Se konsa menm. Kòman sa? Oh, konsa cheri. La, ou pa konn ti bo sou tèt bouch mwen cheri. Sa fè de, m a voye lòt la pou pa bluetooth tande. Ou sou mwen nèg la vin ranse avè m. Lisa. Bòs la. Kote mesye dam yo? M pa konnen non bòs la, m pa wè nou depi lè m fin la m pa wè nou. Enben ok. Kòm mwen wè ou pa wè m chita la, m ap ba w misyon. Ok, m ap met misyon nan men w kòm m gen randevou avèk demwazèl la. Dakò bòs la. N ap rive, w ap rive Mafouli ansanm avè w. Aranje, ouvri tout bagay pou mwen. Jodi a m pa adle non mesye, sa k pase menm? M wè piti al ranpli yon misyon mwen mesye m pa gen kontwòl li menm. Men antoulèka mwen m poze nan sit lan la pou kont mwen, m ap wè si m a vibe, ban m yon kout gwòg. Ay bon Leyogàn nan, li dous, li mete m sou pik mwen. Pa gen kontwòl nèg yo menm non, sa k pase la menm? M ap vibe nan lari a la, m blanch la, m pa gen anyen menm. Antoulèka menn, fò m wè avèk Adley pou m konn sa k pase, pase m pa gen kontwòl misye menm. Mwen m pa kwè nèg la te ka fè yon bagay pou kont li menn. M voye nèg la al ranpli yon misyon mwen, bon m pa wè l, m pa konn sa k pase l non mwen menm. Se, tèt mwen kòmanse ap vire. Gwòg la kòmanse demantibile m. M pran poze sou sa papa. Oh, sa e pa kouzen Philippe la? Oh, fò m rele misye. Yo, yo, yo! M pale w menn. Pase menm menn. A chita ye menn. Bon, baz, m panse ke ou se kouzen Philippe menn, but m ka kòmsi pale ansanm avè w menn, mande w kèk enfòmasyon de Philippe menn. Yeah, misye kouzen mwen, men ou konnen m Bò isit la, vini m ba misye. Men sa fè lontan menn ke Philippe te ansanm avèk nou, nou te konn poste nan baz nou ansanm, men m vin pa gen kontwòl misye, men m pa konn sa k pase, m pa wè misye ditou, misye lage baz, misye pa pase nan baz menm. M te lòt bò a, misye te rele m, li te di m kon li te gon ti mennaj konsa ki te rele Fanny. Men mwen m pa konn, apre sa m pa konn kijan sa ap dewoule. Wi! A, m p ap ba w manti, pou m byen di w patnè m, sa te rèd vre vrèman. M te konn tout bagay, e tout bagay t ap pase devan m tou. Men m vin pa konprann, gen de bagay ki vin ap pase menn antre yo, men m jis vin bay sa vag tou mwen menm. Paske mwen menm, m se yon moun baz, m pa p ba w manti menn, m pa pral okipe ansanm ak afè nèg bagay ki pral vin fè m fòl patnè. Paske mwen menm, m p ap ba w manti baz, ti gwòg mwen ap pran. M pa konn sa k pase, misye razè mwen menm m vin la m poko wè l non. Bay nan okipe bagay nèg, sa ka vin rann mwen fòl, sa ka vin rann mwen pèdi level, sa ka vin rann mwen fou menn. Bon kite kleren pran nan ou non menn, paske bagay sa yo. Kòm ou fenk sot deyò, w pa bwè bagay sa yo menm. M pa fokis sou bagay sa yo. Ou pa pran ti gout a patnè mwen. Antoulèka patnè m, sa k pase a fè m mal menn. M pa gen kontwòl Philippe ditou, m pa konn kot nèg la ye menm. Depi lè m vini an m pa gen kontwòl misye, ou menm pou m ta mande menm. Non, misye te nan baz ansanm avè m vrèman. Men, misye disparèt tankou flanm menn. M pa gen kontwòl li ditou. Kèt menn. Ki bò m sa m ap fè la kounya? Fò m ta rejwenn misye. Fò m ta rejwenn misye, men m pa konn nan ki adrès m ap jwenn li menn. Misye w ap pale avè l, w a di kouzen nan ou te an kontak. Ebyen, n a pale menn. N a pale baz. Ok kolonn. Ebyen ok patnè m. Ay m pa wè misye depi lontan menn. Ti gwòg mwen patnè. Pou m pase yon strès paske nèg la te la ansanm avè m menn. Ay kontwòl nèg, nèg pa pase nan baz menm. Bagay sa sot fè an menm. Kisa ba menm? A kouzen. Ou la ap pale anpil mesye. Fè yo ba w lajan, fè yo sa, fè yo ba w lajan. Ok, w ap tande m? Mete sa nan kran ou konnen? M pa fini lekòl, mwen pa konn li, m pa konn anyen, kisa pou fè? Pa bouzen pou m fè pou m jwenn kòb la pou li? Men kouzin, ou te ka fè yon lòt bagay pou m te. Ki lòt bagay? Al pase twal mouye kay madanm oubyen al fè sèvant? Ah kouzin, m pa renmen sa w ap fè a menm, m pa renmen. Kou w ap renmen nou cheri a, de tout fason mwen menm m bezwen kouzin mwen e tout sa pou m te fè m te ka jwenn li. Antouka kòm ou di kòb la nan men w, n ap rele moun yo pou n wè sa n ap fè. Ebyen pa gen pwoblèm non. Apa manzè m santi m bouke mwen menm. Bon m pa konn sa k pase non m wè fanm yo pa rele m. E mwen m santi fanm yo pa gen lajan menm. M pa tande sa w di a non. Yo pa tande sa w di a. Yo pa gen lajan. Ki yo pa gen lajan? Bon lakay mwen pa gen lajan. Lakay mwen yo pa gen lajan. Jodi a ankò etone ke paran pa gen kòb pou l peye m, mwen menm, m ap tire w. Ou ka fè apèl la paske w gache sanm la. Kouz fè apèl la. Ok ok. L ap sone wi. Alo. Bonswa. Kòb la gentan rive nan menm paske nou te di si m bezwen kouzin mwen pou m vin avèk 20 mil goud. Kòb la gentan rive. Èske nou ka ban m yon adrès kote m ap jwenn li? M pa tande sa w di a byen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Nou jwenn li wi kouz. Kisa n ap fè menm? Ki bò yo di pou n al voye kòb la? Ah yo di y ap rele nou, y ap gentan tann yon ti moman ankò. E sa yo di m. M ap pran pasyans. Shit man! Epa yo gentan tiye manzè? Kounya sa m pral fè? Pandan se tan yo gentan pale avè m. Ha? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Men antouka, sa w panse nan kou a nou sòti a? Ah antouka kou a te byen pase menm si m pa t sou sa. Gade sa sou sa tèlman banm pwoblèm. Kèm kontan la m te nan strès kounya m konnen m pral jwenn kouzin mwen kèm kontan E sa m konnen depi se kou byolojik ap fèt kè medam yo toujou kontan. Antouka sa pa t enterese m. M kontan dèske m jwenn bagay kouzin mwen ap pale m bagay byoloji. Oh ok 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 m pa t panse e de sa w t ap pale. Ou te pale m de kou. Kounya m konnen 20 mil goud sa m sot bwase a kouzin mwen pral fè kou l konnen l bwase l pou l ban mwen l tou. Paske mwen menm m pase twòp mizè anba jèn gason sa yo pou m jwenn kòb sa pou li. Antouka m pa dakò Ou menm ou kanpe tankou yon prensès, se mwen k ap se mwen k ap bwase. Cheri, ou wè sa w fè m pa ladan. Ou pa ladan? M pa ladan. Sa manzè sa ap vin pale m nan l pa ladan. Bebe m pa ladan tande. Pa fè m ouvè grenn je m sou ou tande pitit, ou pa ladan. Antouka yo pran sa sou deja. Kòm nou jwenn kòb la, Mèsi Bondye, nou pral chèche sa. Tèt li je chèch, li fin di wè kòm se kouzin nou ye nou renmen l ap fè kou l konn avè m woy. Bonswa Fanny. M anfòm. E ou menm? Trè byen. Ok. M chita lontan la m ap tann ou. Oh, se pa fòt mwen Fanny. Jis m t ap tann sekirite m yo, yo soti. M oblije soti a Lisa sèlman ki fè m pran reta. Se pa fòt mwen. M panse w te ka vini si w pa vini avè yo, chak kote w prale w oblije avè yo. Non, ou konnen nan ki peyi n ap viv. Move, twazyèm bagay. Alò, Lisa. Bòs la. Fè pote de dlo bidon pou mwen. Ok, bòs la. Wi, jis di m non, kisa w fè, di m kisa w fè, a kiyès w ap viv? M pa viv ak moun, sèlman m ap viv lakay mwen. Se vre? Wi. Ok, men kisa w fè pou peye bil kay ou yo? Sa m fè, m pa nan travay. So m chache mwayen kanmenm m peye l. Ah, ok. Aprè sa, nou se paran ou di m pou konn. Papa w, manman w, yo pa ansanm avè w? Non, yo pa avèk mwen. Ah, ok. Men jis, ou konnen w fè m plezi, Fanny. E vre? Oh. Ok, ok. E ou menm? Ya ou fè m plezi. Men, jis nan konbyen chanm kay w ap viv? Nan yon sèl. Poukisa nan yon sèl chanm kay? Ou oblije? Paske e kantite kòb lan mwen genyen, mwen a Fanny pou kantite kòb mwen genyen. Ok. Ou lekòl? Ah, mwen tèmine lekòl, men mwen pa al nan inivèsite. Jis pa gen mwayen, pa gen moun ki ede w? Non, mwayen pa pèmèt mwen fè sa. Sa ou vle di m? Men èske ou pa gen madanm w ap viv? Bon cheri, si m ta di w m pa gen madanm. Men bòs la. Se sa ou te vle vèse mwen konsa? Anben ok. Yo plis ou ka jis si gon bagay ou vle degaje Fanny, ou pa bezwen pè pou w di m li. Sa m t ap di w konsa, depi lè m te wè w lan, san m te mache pou ou. Ya! Epi ou di konsa ou vle ede m. Men m pa kwè jan de vi m ap mennen an w ap ka dakò. Sa k fè sa cheri? Paske m p ap kapab, paske mwen m pa gen moun k ap ede m, so se mwen ki degaje m pou okipe tèt mwen. M gen 5 medam nan kay la avè m, se mwen ki okipe yo, fè tout bagay pou yo. Bon, ou pa bezwen fatige w Fanny, e m ap deloje w, m ap achte yon kay pou ou. Se depi lè m te rankontre ansanm avè w la, tout vizyon m genyen w nan vi m. M ap achte yon kay pou ou, pou w ka alèz pou w viv avèk medam ou yo, avèk fanmi w, si yo vle vin bò kote w. W ap achte yon kay pou mwen? Wi. Ou pa kwè nan mwen? Se ou pa tou di m kwè non. Misye, misye, misye gen jou fè mizik lan wi. Yo tou la, la tou ka, e ba mwen tou fè kanpe. Bon, mwen ti jèn nan tou vòlè l. Kaka. Nan gèt men kaka. Ou wè sa m di w la kaka. Non kaka. Jèn kochon manje swa pa bon menm non. Nan gèt. Men kaka koupe nan moun nan. Nan gèt. Piga moun moun. Hey! Gèt. Fò l mouri wi. ka madanm mwen wi. Si bat mwen, m te fouti bo pou li. Kouman men? Ah, monchè, ah! Si l bat mwen, m te fouti bo pou li wi. Li mouri, li mouri. Oh, gèt! Nèg yo touye l vre, mesye, gade. Tout pye l kòche wi. Oh, mesye. Ayiti pa bon vre non, mesye. Pou m ale, m p ap rete. Oh! Ah, m p ap rete, papa. M te brase lari a pou kò m moun yo ap vin pale m solèy cho. Antouka, m pa t voye w al brase lari non cheri. Ki bòbòt voye m al brase lari sa? Eh, m bouke kouz. Woy! Sa twò kout. Anndan m twòp bagay mwen la. Bon, dat sa a, pa yo poko rele pou wè ki bò n ap jwenn li. An men m fon ti tan toujou paske mwen m pa konn sa pou m fè. Yo tounen avè m la anba solèy cho sa m ap mache kounya. Eh, gad mizè. Nèg yo tèlman mechan, mesye. Ki jistis mwen sa? E lajan m ap mache konsa. Gad yon pousyè. Ayiti pa peyi pou moun ret ladan non. Nèg yo fè kidnapin, yo touye moun, yo sesi. Kòman men, mesye, imajine w byen, yon ti pitit la, byen bèl konsa yo touye l. Nèg yo mechan. Sa nou gen? Bon m di w, ki ti pitit sa w tande yo touye a? Sa nou gen sa? Epi m gon piga. Non, ki ti pitit sa yo touye a? Sa nou gen la? Sa nou gen? Ou ka al moutre m ki bò? Talè, talè. Talè, talè. Talè w a twalèt, talè w a twalèt. Di m non. Ou ka al moutre m non, ale, ale. Monchè, depi yè m manje w jwenn kochon ban m yon dyare. Avan tout, non, non. Kòman w jwenn kochon bò dyare a? Wi, ban m dyare, m manke mouri. Ebyen bay nouvèl la non. Bay nouvèl la, bay kè m cho. E mwen k ap bay li wi. E mwen ki te wè laje moun. Pale, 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 pale. Monchè, Ayiti tèlman pa bon. Yon bèl ti pitit. Sexy mens gwo kòlèt. Ki mouri anba a wi. Ki koulè l? Nèg yo fout li 32 bal nan tèt devan m. Anben ann al moutre m li non. Wala pi al ou fou. Gèt manman w. Lage mal la pa mwen. Zen an. Al moutre nou. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m siyèt. Ah, nou pa pran sou nou, nou pa pran. Nou pa pa. Wè cheri, depi w moutre m kote l wè lajan, lajan, lajan cheri, lajan ameriken. Bi, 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 m al moutre nou. Non, w pral moutre nou avan. Bi, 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 bi. Ba li non, ba li non. Ba li non. Paske m bezwen konn. Ti pitit la mouri. Wè w pral moutre m, m ap plen figi w avèk kalòt. Sèlman lajan m deyò baz. Ti pitit la mouri bèl. M bezwen konnen. Ebyen mache vit non. Ebyen mache cho non. Ou pa mennen la non nan pousyè sa la. Talè, ki bò n ap pran avè nou la? Monchè, ban m di byen, ban m di byen. Se pandan ke m pral fè yon ti twalèt. Epi tou, lè m gade m koute mò a mouri ankò. Men, men, men ou ka mechan wi. Tann non. Oh Bondye. Men, men, men mò a. Ah, men linèt la. Senyè, malgre nou chache, nou batay, nou goumen pou nou jwenn kòb la, yo touye l kanmenm. O Senyè, sa n ap fè? O Sasou, o sa w lage nou Sasou, ou pa ta fè nou sa Sasou. Sasou, ou pa ta fè sa konsa. O sa w ale. Sa gen la? Kouz. Je chèch w ap fè bèk w ap kriye. Ou konn sa k pase banm di w ti pawòl. Pa gen bagay kriye la. Se ou pou mete fanm nan fanm ou pou sot deyò a pou al chèche kou konnen pou vanje de moun ki touye Sasou a. E pa gen bagay fè je chèch la ok. Ou konn sa m di w la? Kisa n ap fè? Kòman kisa n ap fè a sem? Ou wè sòti m pral sòti la pou m fè kou m konnen nan lari a pou m jwenn yon fason pou m te ka vanje de moun sa pou m elimine moun sa k touye kouzin mwen. Paske m pase twòp mizè anba jèn gason sa yo pou m jwenn kòb sa yo. Kounya gade eta m. Kounya sa m fè kòb sa yo sa m konnen sa kòb sa yo pou ti fi a m te ba li sa m konnen m pral fè avè l kounya. Hein? De tout fason m ale tande. Ou chita la tankou yon bègwè mwen k ap bwase lari a. Yo bezwen kòb se mwen menm. M bezwen bagay tout se mwen. Oh! Gad yon tenten prensès m gen la. Oh gad yon tenten m ale tande. Antouka, sa vrèman fè m mal, men. Men m pa t janm panse sa, non. Sa vle di m te toujou post ansanm a nèg yo, men nèg yo vin lage m. Antoulèka, sa se yon defi li ye, m p ap fè bak. Bon, pou jan m te poze a nèg yo, m pa t janm panse se nèg yo ki t ap lage m konsa, non. Nèg yo jis lage m, nèg pa pase kote m menm. Antouka, sèl sa m konnen, m rele beatmaker, m ap toujou ret an beatmaker. Oh, sa k ap fèt menm? M pa konprann ou ditou, patnè. E vre menm? Men antoulèka, sa k tonbe menm? Tout bagay byen pase nèt menm. M te gon bagay m te ba w jere pou mwen menm. Sa k pase menm? Ah, misye di m lafanm nan renmen. Sa l ap di w la? An palan de sa, kot Philippe menm? Ah, tout nèg se bagay sa y ap poze m. Y ap poze m yon sèl kesyon. Yo, m pa nan kontwòl misye menm. Misye lage baz la menm. Men sa vrèman fè m mal patnè m. Sa vle di menn, men fò n ta chache jwenn a misye paske m pa konn kote l ye non, men fò n ta chache jwenn kot misye ye kanmenm. Bon, m rele bòs la, m ka fè l vin la paske, wouch. Bon, m rele bòs la avan m sòti, fò m rele l pou l ta vin la. Alo? Wi cheri, kòman w ye? Oh, mwen trè byen wi bebe, ou menm? Ok. Bon m di w cheri, m anvi wè w wi. M anvi wè w, m gen anpil bagay pou nou pale. Ah, w ap vini? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò, pa pran anpil tan non cheri, pa pran anpil tan, m ap tann ou. Dakò cheri. Ok, mwa. Dakò, bye. Bondye, bon sa wap jwenn la Jezi. Sa kote nan chanm li la, li tèlman alèz kounya. Anfen. Mwen m pa di anyen, m pa vin kote pou m pale avè m e kòmsi mwen t avè nou. Nou jwenn kay nou, nan chanm nou rete, nou pa di m anyen, menm kan m te konnen m gon moun ki t ap achte yon kay pou mwen. Se vre, men nou pa di anyen, nou pa remèsye m anyen. Non, nou jis poze nou, n ap rive sou nou kanmenm. M ap tou pwofite di w mèsi, malgre lòt medam yo poko di l, m ap di l pou yo tou. E m kontan anpil Fani paske ou ede nou, ou pran nou. Epi, m panse Bondye ap beni w pou sa w fè pou nou. Li gentan beni m deja cheri. M konn sa Fani. Ok, bon, medam nou konnen m renmen nou anpil e m panse nou tou nou renmen m. Men, Si nou wè yon bagay mal pou nou, nou kapab di sa medam. Imajine nou, jan de vi n ap mennen antanke jèn, li pa posib ditou. Èske n pa wè yon lòt mwayen medam? Silvouplè, m konnen nou toujou ap repouse m chak m pale avè nou konsa. Tanpri medam, koute m non. Imajine nou, nou ka regrèt wi, nou ka regrèt, n ap fè sa ki pa bon. Depi bon mwen, pa vre? Se pa sa Fani, imajine. Ah men tifi, bon m di w, wè lè m vin la, m pa ban bit bag, m bay menm timoun moun sa yo ta avè w ansanm nan. Ey, ey! Ba. Kanpo, nan men timoun yo retire. Kote kouzin ou an? Kote kouzin ou an? Ah, nou gentan fè tout bagay. Monchè, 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 peyi a pa bon vre non. Gèt, yo yo gentan. Ah, m santi m mache twòp, m pa kapab ankò. Poukisa nou tout rache kò m vini? M konn dat sa. Mache dèyè m, mache dèyè m. Kote la, men mache. M pa montre w kote. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ki pa pou choke mwen. Ret dèyè m. Ok. E, nou tout, ann ale. Sa m fè fèt mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou te konnen si w pa al montre moun sa, ou te konnen mwen. Ann ale, ann ale, ann ale. Ey, Kanpe la, kanpe la, egare. Mwen, wi, wi. Sou mwen, gade, gade la. Kenbe poto a. Oh, oh. Kanpe la, kanpe la. Apa se la vi. Pase, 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 pase anba bra m. Pase ankò, pase ankò. Fè wonn mwen, fè wonn mwen, fè wonn mwen. Woy. Fè wonn mwen, beatmaker pa gen djab sou li. Ok. Kounya pase dèyè m, pase dèyè m. Ah, monchè, ba. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Tout sa m fè fèt, wè la gade. Talè, talè, beatmaker gen djab sou li. Wè la. Wè la, gade, wè. Wè manman, wè papa. Ah bon, mwen menm pou m fè l tou? Wi, vin fè, vin fè. Li menm la, tankou m gade tèt ou byen. Ou pa bezwen misye, ou pa bezwen misye. Epi ok, bay. Ou pa bezwen misye. Gade mizè m non. Kote w wè l? Kote w wè l? Kote w wè l? Ann ale, ann ale, ann ale kounya, ann ale kounya. Swiv mwen, ann ale, ann ale, pral montre beatmaker kounya. Wi, wi. Gade mizè m non. Bon, bon, bagay sa. O Jezi, kiyès sa? Gade bò sa gen la, Letènèl. Cheri. Cheri. Cheri, m tèlman kontan. Anpil. Kote medam yo? Wouch, m pa janm wè. Medam yo nan chanm yo lòt bò a. E vre? Èske w konfòtab? Èske w santi w alèz? Èske, di m non, èske w renmen kay la? Cheri! M tèlman alèz, yon semèn m ap byen viv nan kay la, m alèz. Ou alèz? Wi. Oh, epi, m rele w aprè m pa jwenn ou pou m te pale ansanm avè w. Telefòn m genlè te dichaje, bebe. M tèlman renmen kay la. Mèsi anpil, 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 cheri. M pa konn kòman m di mèsi ankò. Ou renmen m? Mwen renmen w tou wi. Ok. M te di medam yo pou yo vin kote w paske w ap vini, pou yo te ka vin remèsye w. Enben fè m medam, m ta byen renmen rekonèt yo. Enben ok, m kwè y ap vini talè konsa, w ap pran pe tan pou vini oubyen rele yo? Wi, fè sa, paske m p ap tèlman rete. Enben ok cheri, ban m fè sa. Ok. M jere manzè byen jere, m pa pèdi li. Se fanm mwen renmen anpil, paske m pa renmen gwo fanm, konprann? Ban m tann medam yo mwen. Malè yo ka gen bèl ti grenn ladan tou wi. Paske mwen m pa jwe. Gen lajan ka fè tout bagay. Yon lòt ti grenn ki ka pase men m pa konnen. A tèt anba la menn. Oh Bondye. Ou konnen God love voye yon moun sou wout mwen non. God man. Blanch. Sa m ta fè la? M pap monte, m pap desann. M ap pouse m la solo. Sa m fè? Gade travay, limena tankou m pou m ap bwote. Ti tonton sa gen konbyen zonbi sou li? 17 zonbi wi. La la. M kwaze avè l, m kwaze avè l deja. Mache dèyè m, mache dèyè m. Epi kòm mache dèyè m, mwen mache non. Paske premye stok zonbi a sou mwen pou l pran. Eh, men misye fè m rayi. Woy. E talè poko. Gade wè la. Tout sa m fè nan, eh, apa de nou menm. Zonbi ap pran wi. Men la non. Met men w, met men m nan. Wi. Ki travay misye avè m, la fè m make pa. Pa, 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 vin met kèk dyab sou li. Avè de pou dyab la ka ban manje ki pa fè m fè konsa. Vile de pye m nan, eh. Epi mache non. Mache tou apre m. Ah, mache byen la. Woy, je pase misye la, men, oh, oh. Kòman se fè sa m nève la? Ou pa wè twa wi. Mache tou kole dèyè m. Wi. Medam. Ok, cheri, kot madam yo? Men yo, wi, yo fè antre. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman nou ye? Nou byen. Bonswa. Bonswa. Nou anfòm? Bonswa. Men cheri, kote ou jwenn pil bèl timoun sa yo? Ah, cheri, m pa t konn twò medam yo. Ah, bèl. Ah, gen pi bèl moun toujou. Cheri, pa wè nan bèl yo, bebe, pa wè nan bèl yo. Men cheri, men si yon bote fò m di, cheri. Kay la, wi, pa di nou vin preche levanjil, e mwen k ap bay levanjil la, cheri. Ebyen, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Kòman m fè w bèl levanjil la? Se legliz ou ye? Cheri, dakò, m te kontan wè nou. Ok, nou di w mèsi anpil. Ok, pa fatige nou. Nou kontan, wi. Pa fatige nou. Mèsi, nou vrèman kontan pou Nou merite plis ke sa. Paske mwen renmen lè nou ansanm avèk fanmi, men ta vin ap pwoteje nou. Mwen pafwa m pa la, se nou menm ki la avè m. Oblije jis tout sa m fè pou nou, m ap fè l. Dakò, m kontan wè nou. E nou vrèman bèl. Ni ou menm tou. Ok, mèsi. Ou gentan wè nan bò ti gason. Ou mèt, nou mèt pale tande medam. Ebyen ok, nou bèl wi, bèl ti cheri. Eh, ti fi. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Oh, oh! Non. Men cheri, ou pa gentan, ou pa gentan avè l konsa. Non, medam sa yo pa bon pale ansanm avè yo mwen menm. E zanmi yo ye, e zanmi m yo ye, men m konnen yo byen mwen menm. Men sa pase? M konnen yo, m pa nan bagay avè yo mwen menm. Kòman ou konnen? Sèlman yo nan kay la, m prezante yo, pa ka manyen chèn ou, sa di an w ap fè ti bo fredi. Mwen pa nan bagay sa cheri, m pa nan. Pa piti, kò w genlè piti. Sa di, fon ti kouche ba. Oh, men cheri, ou fè kò w, bebe, ou fè kò w kaz ou. Men ou konnen m avèk li sa, jis fò w respekte sa. Jis m pa ka kite l kanpe. Ebyen cheri, lè w tounen ankò, pa vin avèk mwen paske m. Cheri, ok, m pwomèt ou sa, paske m avèk li sa, m pa ka kite l kanpe twòp. Jis, m te vle Nan biwo m te vle vini an, men pwochèn fwa m ap tounen, m ap fè jounen ansanm avè w. Waw! Dakò cheri? M ta kontan sa menm. Jis m pa rete, e m ap rele w nan telefòn, n ap pale de sa. Dakò cheri. Dakò? Ok bebe. Pridan cheri. Dakò cheri. Dakò frè. M panse bòs la ta pral di m sou tèt bouch li, Jezi m pa konn. Bonswa mesye. Kote nèg sa pral la? Tout sa m fè fèt, tout sa m. Nanu, nanu, nanu. Poukoula, poukoula, wè, m poko di w men moun pa, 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 pa bay. Rete dèyè m non. Sa vle di misye gen dyab sou li. Nève men, misye fè m nève men. Talè, sa k pase la? Sa k pase nou la? Voye, voye nou. Misye k ap plede fè, m ap fè m fè anpe titi depi talè a moun li bay moun. Ap fè poze w, wi, mwen. Wi, sa k pase menm? Pale vit, pale vit non men. Prese wi bay. Pale non frè, sa pou di si e pa voye voye vin chèche m bòdè. Non men pa vin pè chèf la, chèf la pa vin pè, vini, vini. An pale li pale. Vin la, vin la, vin la. Flè baz. Sa w konnen k gen la? Ti demwazèl la k ap chache w. Poukisa frè? K ap chache w li di w konsa e nèg la ou ye. Se vre? Oh, a monchè! Nèg la ya jwe. Kote, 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 kote Philippe? Sa m te manke touye a. A, kontwòl misye. Misye la menm. A pale cho, pale cho, baz prese la menm. Yo frè, si w gon bagay w ap di m, di m li rapid wi frè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Misye la menm. Li bezwen, li bezwen moun ki gen zam. Li bezwen moun ki gen zam, kounya m mennen l kote w. Li di li bezwen moun ki gen zam a li. Sa k pase menm? Eksplike m. Men la fè pale, men la fè pale, men bouch li, men bouch li. Misye frekan bòs. Konsa w gen zam. Epi ok baz, w ap tande m? On misyon m gen pou ou. Ou poko di m non. Yo pa sou mòde m. Ah eskize m oh! M pile w, m pile w. Bon m di w, ou konnen yon kouzin mwen m gen yo kidnape. Ou konnen premye fwa m te rankontre avè w deja. Se pa menm ki rele Fana? Alèz cheri a. Bon m di w. Eksplike m cheri, eksplike m. Ok. M gen kouzin mwen yo bagay kidnape, a vle di nèg sa yo ki te bagay ki touye l la, a vle di m ta bezwen pou al vanje pou mwen. Sa w vle m fè nan ka sa boo? Pou al touye yo menn, elimine yo menn. Ak kòb ou m ap peye yo wi. Cheri, m pa ka antre nan sa k pa bon, ou konnen m pa ka fè sa k pa bon, pa vre? Kòman sa? Bon w ap mache avèk zam si w p ap ka antre nan sa k pa bon. Non, m pa ka antre nan lojik sa pou ou vre non. Big banm Epi sa w ap fè pou mwen? Prete l de materyèl. Oh, sa k pase misye la? Ou pou prete l oubyen lwe, lwe. Yo poze w, m pa pale avè w, fèmen bouch ou. Fè cho non baz. Prete l sa yo. Oh, sa k pase w la frè? Fèmen dyòl ou frè, m pa pale avè w frè. Fè cho, fè cho baz, sou aksyon menn. Fò ta peye. Sa vle di ou vle pou m prete w de materyèl? M ap di m kantite kòb ou bezwen. Fè misye deplase. Deplase. Woy, deplase! Yo frè, deplase papa. Ou fini, ou fini pou moun nan met ale wi. Non papa, m poko prale ba. Ou ko peye m? Sa w ap tann? Frè, deplase, deplase. Pou m peye w? Oh, ou te moutre m lè yo te bay kouzin mwen m peye w kounya w bezwen pou m peye w ankò? Wè, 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 y ap fout touye w tou. Ki mele mouda m yo touye? Se pa gade, se pa gade w al fè wout ou bay. Al fè wout ou. Yo frè, deplase non. Misye la. Kote bay misye avè m? Cheri, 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 nan ka sa, sa m fè pou ou la menm? Lwe m de materyèl. Oh! Gade yon ti de, mwen t ap bay kout li. Kote bay misye avè m? Oh, gade yon ti de, gade. Ann pale, ann pale, ann pale. Epi ok, kisa w ap fè mwen nan ka sa? M p ap ba w manti, men a kondisyon jis m pa livre moun materyèl mwen konsa. Avan sa, fò w ta ban m 5000 goud, mwen sa m di w la. Ok, pa gen pwoblèm. Men si w pa gen tout, ou ka ban m sa w genyen. Sa vle di met bagay nan men misye, met bagay nan men. Kenbe sa toujou baz. M kontwole li pase. Ou pa bezwen kontwole yo menn. Pa ase lajan menn. Ok. Epi met cho nan menm, met cho nan menm. Sou aksyon menn. Sa pase misye la menn? Oh! Woy, misye bat kò l twòp wi menn. M ba li. Konnen mwen m. Fè cho, fè cho baz. Ok, pa gen moun k ap swiv, se piti. Ok, se enpòtan. Sa nou gen la? Anyen non, jis nou rele w pou n di w yon bagay ki trè enpòtan. On fwa nou pale vit, on fwa nou pati sòti. Paske nou pa ka, nou ret la ansanm avè w, nou pa ka ap kache w kèlke bagay. Fòk nou pataje yo ansanm avèk ou, paske nou p ap santi n alèz san sa. Sa nou kache m la? Pa wè sa nou kache m non. Ok, jis. Jodi a nou deside pou nou prezante w mennaj nou. Sa n ap prezante? Mennaj nou. E kote nou pa gen mennaj? Non, jis nou t ap gade kote ou ye. Oh, ebyen nou bon nèt wi. Ah, kilè l ap vin la? Bon, talè l ap vini. Nou pral chèche l pou l ka vini paske. Tann nou la oubyen? Wi, tann nou, nou pral chèche l. Ah bon, m. tann nou. N ap rele moun nou an vin. Non, ou mèt ale nan chanm mwen epi tou nou pral chèche l, n ap mennen l. Ah, ebyen ok cheri, m kontan dèske nou di m sa, ebyen m ap tann, m ap tann nou, m ta swete e moun ki ka. Nou konprann wi? Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann nou tande, m ap sòti m di nou fè sa, dakò? Ebyen ok. Epi sa w tande a la, ou wè l gentan ap di w, masisi, pran nimewo pran l nan men nou. Mwen sa pa bon. Depi w wè l. Ah, kounya menm, sa w vle di pa la? Fanm nan cheri l p ap nan pran bèbè. Paske fanm nan wè avè l pou m marye. Ou menm, m pa konn pou ou. Paske pa m nan se pou mwen li ye, pa prete m prete l. Ou menm pa w la e prete w ka prete l. Ebyen ok, ann al chèche l. Mwen touche, pa gen kwè dèk la menm non. Bon mesye yo ba ou. Pa gen pwoblèm non. Ou t ap tiye m baz. Chè, ou konnen fò mesye yo granmoun nan menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Fò sa lanje, m p ap ba w manti. Fò sa al filo kano. M ale avè w. M ale avè w. M ale avè w paske chè, m p ap ba w manti. M pa prete moun materyèl mwen konsa non. Bon, m te gentan eseye youn ba ou. Bezwen ba lòt la non. Fè cho, fè cho baz. Se la. Respè. Men a kondisyon chè, kòb lan pa rive. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou, m ap douke tout bagay pase, ou konprann? Men talè poko ale non. A kondisyon, kòm kòb la pa rive. M al lò Robisto anba w koka. Swa n ka fè lòt fwa. Ki karamis sa vin pale m la? M ap pran tès kòb ou ba ou men si sa pral depan si bagay la bon. Bon, cheri, ou pa wè kòb la vini, pa gen pwoblèm non. Poutan misye anba m koka. Ah, pa fè espwa avè m tande baz. Kaka misye. Ok, pa gen pwoblèm non frè. Yo, fò poze w wi men. M bi ale non. Ey, misye avè m menm. Shit man, sa ka frape. Kòb mwen deyò, m pa pran kòb la nan men n ap tou fè l on fra. Konn sa m di w la, m tou fè l on fra. Yo men, e pa m pa wè w men. Ou konnen m bat fanm nan men bagay sou mwen menm. Ki bò w t ale la menm? A m t al Leyogàn m t al wè manman m yon ti bagay sou mwen. Ou pa pran nouvèl yo non? Non m pa pran kenn nouvèl, e pa m pase lòt bò a m bay ti Ledi a non. Ah bon, manzè pati. Manzè te di m pa t ap la l pati, m pa konn ki bò l ale non men l te di m t ap pati. M fè tiye manzè wi. E vre? Wi m fè tiye manzè. Enben kot kòb pa m nan men w? Bon tan m di w m fè tiye manzè w mande pou kòb. E kòb la m pa jwenn wi. Bagay la menm gentan pran lari m pa pral kot bòs la ankò. E vre menn? Non, oh, bòs la konn tout bagay. E li menm mete siveye nou. Fò l met plis bagay sou nou wi. Pa mete. Imajine w, fò m fè fas kare avèk bòs la kanmenm. Ebyen ok, nou pral brase lari a sa w wè. Oh, wi lari a t gen bwas ladan. Imajine w, m t ap travay avèk bòs la, bòs la pa t ka peye m. Li pa t ka peye m, kounye a m oblije met kò m deyò. M ap met kò m deyò. Ebyen ok, sa nou pral pran lari wi. Oh, pa pran lari, manzè, e bòs la menm mete siveye nou, m pa konn sa k pase. Li mete siveye nou nenpòt kote yo jwenn nou pou yo fiziye nou. Sa w wè de sa? Ebyen ok, nou prale wi. Ebyen alèz. Wow, bebe, m vrèman an love ou anpil. Wi? Kiyès la, Kerly? Wi, se Kerly, Fanny. M pale w, vin non, sa genyen? Mesye gentan vini? Wi, yo la, paske m te gentan di w sa. Epi fè yo antre non, fè yo antre avè yo. Dakò wi. Fanny, kòm m te gentan di w deja, men mennaj mwen. Cheri, prezante w. Mennaj mwen se Fanny. Anchante tou. Prezante w cheri. Konsa. Non pa m se Fredo. Fredo. Fanny. Dakò, mèsi. Ok, Fanny, jan nou te pale a. Sa w panse? M fè yon bon chwa? A wi, ou fè yon bon chwa. Bèl ti gason. Yon bèl ti gason, manman. Antoulèka, w ap pèmèt mwen di w sa epi w ap eskize m an menm tan. Pa wè nan li pou mwen non, m kwè nan. Non, konnen pa pran timoun sa yo. Sa pa ka ban m lajan, ok? Nou mèt degaje nou, medam. Byen pase. Epi n a vann nou fè n tande? Wi. Epi yon lòt fwa, mesye yo. Dakò, madam. Dakò, ovwa. Bye, cheri. Fanny. Bye bye. Bye. Pi mèg nan kay la avèk ti medam sa yo, yo ret la fè bri nan tèt mwen pale pil koze. Fò m poze m la tou. Bonswa, Fanny. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm, wi. Oh, Fanny, ou pa janm mo non. Ah, m la. M la. Poze. Poze? Ou konnen m te lopital avèk medam, ti dam nan tou. Ou pa janm pa lopital ou menm? Oh, bon l malad pou m pa al lopital avè l. Men kòman sa? Ou la depi ou wè moun sèlman. Kòman sa, Fanny? Èske pa ou te ban m kòb la pou m t al lopital avè l? Ebyen wi, pa sa sa yo mache fè? Mache pran kòb nan men moun. Ou konn la, wi. Pa p okipe w, cheri. Yo ban m lajan, pa pran lajan. Kite lajan ale, pa vre? Ah, Fanny, ou pa konnen m konn fè pye. Ou genlè pa bon vre non, Fanny. Ou genlè pa bon non. E pa mwen sèl ki pa bon, cheri. Pa bon vre non, Fanny. Si konsa, m pa kapab vre non. Oh. Ou p ap kapab avè m? Aprè la, dènyèman la. Cheri, talè. Babay. Dènye. Babay. Kòman w la, m pa konprann ou. Ou mèt ale. Depann sa, e ou t achte l oubyen mwen ki t achte l ba ou? Sa? Wi. Kiyès ou t achte l ban mwen? Se pa mwen ki t achte l ba ou, Fanny? Ou konn konbyen l vann? Kòman sa konn konbyen l vann? Sa vle di ti kòb ou te panse ou te ban mwen an, ou panse ou fin rive. Sa yon kòb ou ban m la, ou te bezwen m chak jou. Gade, wè, jodi a la, gade. Sa k pral genyen ba ou konnen, tande Fanny. Sa k pral genyen? M pa ko janm konprann toujou, Fanny. Kòman sa? Ey, ou fè m ri w. Te ka sa k rèd la, toujou mwen la m ba w kòb mwen, o wi. M ap voye ti w ap fou, m pa konprann Fanny, m pa konprann ou. M pa t voye l ba ou? Kòman w te voye l ban mwen an? Telefòn nan pa t limen ou te voye l ban mwen? Li pa t li yon mesaj. Yon ti moman li voye ba ou. Ah, Fanny, m pa dakò sa vre non, Fanny. Se pou sa san mwen avè w, nou se separe wi. Ou mèt ale cheri, m pa gen pwoblèm sa. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa. Oh, ki bagay sa? M pa gen pwoblèm sa cheri. Ou mèt ale, ou pa menm gen lajan, w ap fè stil. M pa gen lajan? Wi, kounye a ou tout sa m te gen ou fin pran. Kounye a m pa gen lajan, m pa bon pou ou kounye a, pa Fanny. Kounye a m pa bon pou ou ankò, pa vre Fanny? Menm non, m wè tèlman m pa sou, menm non m pa sou. Ou gen rezon, ou gen rezon jan w ye a wi. Sa w bezwen? Ou gen rezon. Sa w bezwen la? An pale, ok, nou pa nan diskisyon Fanny, ban m di w non. M byen di w kòmsi demen ap anivèsè m la, sa w panse pou ta vin wè m? Pou m vin wè w lakay ou? Wi. Lakay ou ou vle m vini? Wi. Ah, n a pale nan telefòn, m a di w bòn fèt. Non, oh, kòman sa Fanny? M a di w bòn fèt sou telefòn. Se toujou konsa? M gen règ mwen ti gason, m gen règ mwen. Kòman sa, men bradji ou met tounen pòch ou, ou gen règ ou a, m pa konprann. Chak, wè, wè, wè bagay, bagay ou pa t ap ka janm panse baz. Chak 2 semèn nan yon mwa m gen règ mwen. Chak 2 semèn nan yon mwa, sa vle di kounya chak lè w gen pwoblèm ou pa gen règ ou, pou m di w vin lakay mwen kòmsi ou gen règ ou a vre? Bon si m gen règ mwen. Dakò Fanny. Se mwen k koz tout bagay sa. Ou gen rezon, yo di w pa bon, a pa blag, ou pa bon vre non Fanny. E pa mwen sèl ki pa bon. Ok, pa gen pwoblèm, m ap reziye m kanmenm sèlman. E ni tou. Men sèlman si l bon pou ou a wè. Byen klas. Wè. Wap pran tiz? Si m ap pran tiz. Ban m yon ti kòb la m ba w ti cheri. M pa gen kòb. Men ke m te gen kòb la m ba w l tou. Talè epi tou bezwen fò m vin lakay ou? Bon, depi ou wè m e kòb sa w ap mande m anyen ankò. Sa pou m te mande w? Menm yon ti dlo ou pa vle ban mwen. Epi m se mennaj ou di m se mennaj ou. Non, m pa nan bagay sa ankò Fanny. Depi ou vin koze avè m, depi ou vin koze avè m. Si e pou mwen te mèt leve w ale kounya. Depi jodi a m tou mete w atè paske m gentan wè kiyès ou ye. Ou ka mete m atè baby. Sa sèlman mache fè. Mache deyò nan lari a. Ti gade w konsa, mache pran kòb nan men gason. Ah, ebe depi w gen m cheri, fò w mache pran. Ou mete m atè w di pa vre? Wi, m mete w atè. Mete w atè, m pa bezwen w. Bon, sa pral depan si w ap vini, n ap tounen. N ap tounen? Bagay la w bezwen? Ou gen kòb? Oh. M ap jere sa. Ou konnen John li pa. Ou ap ban m yon ti kòb anvan m ale. Men cheri, si m pa gen kòb. Ban m yon ti kòb. M wè depi w pa ban m kòb demen w pa nan anyen. Ban m kòb la anvan w ale cheri. Ban m di w, cheri, ban m di w, ebe, m pa gen kòb la kounya. Ede m ta jere kòb la pou ou. Mwen pa nan bay sa vo. Ban m lajan demen m ap pot bagay la ba ou. Depi règ pa ale jodi a, si l pa ale, m ap voye l pou ou, m ap voye l pou ou, ok? Sou kisa w voye l lan? M ap voye l pou ou, ba m yon kach cheri. Si kòb la pa vini aswè a. Ah cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ou ka voye kòb la, règ la pa ale tou. Ban m di w, m p ap tèlman vini, ok? Dakò cheri? Enben babay tande. M ap sonje w. M ap sonje w tou wi. Gad jan mawozo frekan. M fèk jwenn yon bòs k achte kay ban mwen, lòt la voye l al ban m yon ti kòb. Kounye a l gentan panse l ta jwenn fanm. Bon bòs k achte kay ban mwen, m poko ap ba l fanm. M pa vle di pou sa. Sa mouri. E ban m ale tande, ou wè si m pa t chita la, enbesil la pa t ap jwenn mwen pou l ap mande m fanm. Don Love, Don Love, reveye w, ou gen 3 moun ki dèyè do w, ki trèt ou, y ap kidnape moun, tiye moun, fèt atansyon a 3 moun sa yo, Soye m te di w sa, m ale wi, m ale. Shit man, ki rèv sa? Rèv sa sòsyè menn. Kèt, m pa konprann rèv sa non menn. Shit. konsa. Oh, ki moun sa ki vin pale avè m konsa? Faites attention a twa moun. Ki twa moun sa yo? Oh, ok. Talè a m menm la m anfòm. Rèv sa m fè a vle di yon bagay. Anplis tou, espri sa ki vin pale avè m nan, fò m chache konn ki espri li ye. Kèt, rèv sa ban m pwoblèm. M pa wè Lisa, fò m pale a Lisa wi. Lisa nan lari, vin nan biwo a jodi a la. M pral gade sa nèg yo fè. Papye. Oh. Si nèg yo vann machandiz, fò m ta jwenn kòb la. Kle tonbe. Mande nèg yo mande sa k te jodi a m vin nan biwo a gon boul. Tou m gen Lisa fò m peye l, byen ke lòt nèg yo ban m do. Jis fò m konn sa bagay sa ye wi. Fò m konn sa l ye. Maten m leve m pa sou bwàs non. Ti Ledi a m wè depi l fin touye manzè a, li gèlè fou. Eldong di l ann pran lari m tande misye ap kwè nèg. Jodi a m sou tout bagay, sou tout aksyon nèt. Pou lòt sa m t al Leyogàn, m sou tout aksyon nèt. M fon kanpe la toujou. Men sa k genyen, e pa t 2000 dola te di? Yo, di m ba l ou frè. Di m ba l ou, sa k pase la, kote w pral la? Poukisa kesyon sa? M mande w kote w pral la, w vin di m poukisa kesyon sa? Yo, kòmanse deboure tèt ou la baz. Deboure tèt ou frè. Deboure m, yo lefe frè, deboure tèt ou. Yo di misye deboure tèt ou baz, deboure tèt ou. Deboure tèt ou. Mete, mete, kòmanse mete, mete. Deboure tèt ou. Mete frè. Chèn nan tou, chèn nan pa misye ap tranble. On kaka. Si pa t gen pantalon blan sou m t ap fè w woule atè. Ale frè! Kaka jodi a m gen chans. Yo frè, kanpe la, kote w pral la? Yo ap yo, ap yo. Ban mwen kòmanse ban mwen, gade kaka misye. Gade ban mwen frè, ban mwen. Gade. Gad sa. E pa misye ap tranble. Gade yon bèl tenis ki nan pye tenten an nou menm. Ban mwen frè, ban mwen. Misye, yo, yo, kòmanse. Ban mwen, ban mwen, kòb la, kòb la. Kòb la, kòb la. Kòb la. Kòb la, frè. Kòb la. Ale. Merd. A konsa m fè la m soti gade yo lage fi a di mesye. Sa e Fanny konsa mesye. Kilè Fanny pa bon, bouch li pa bon. Gade, kòb achte tenis la yo te bay Fanny kòb la m fini mesye. Kèt. Sa pa konn sa pral fè la mesye. Kèt. La menm lage fi atè an lari a bon kèt mesye. Kèt mesye, avwe m pase yon bon moman a mennaj mwen, waw m santi m fière de mwen. An palan de sa, avwe m pa wè Chamy non mesye. Chamy, li dwe pati avèk mennaj li a. Bon mwen rele Cliff, m wè m pa wè l. E sa m rayi avèk ti gason sa wi. L ap jwenn avè m tou wi. Kèt. Nan kisa m pran la? Ebyen, Chamy pati a mennaj mwen an. M pa janm kwè Chamy te ka fè m yon bagay konsa. M rele Cliff pou m pa ka jwenn li. Men petèt sa ka rive yon pwoblèm, ban m eseye rele matant mwen. Kèt. M enève menm. M ap fè yon sòti wi Kervin. Kote Chamy epa m pa janm wè l. Ah bon. M pa wè jèn fi a non. M pa wè kote l fè, ni tou m pa wè Cliff, m rele Cliff m pa ka jwenn. Kote l ale mwen m avèk Jessica n ap fè yon sòti wi nou. Kote n prale? N ap fè yon sòti lè n vini. Nou p ap rete pito. Jis ki bò n ap rive la? Nou p ap rete. Jessica ann ale! Ou poko fini? Medam, hum, m fini wi. Kounya la n kòmanse ap pran deyò. Men sa pa anyen n ap soti. Èske w konnen mwen menm jan m ka. Ale, ale. Non medam, pa antre. konn Fanny p ap pran sa nan men nou. M pa konprann. Kòman w pa konprann nan? Kot kòb la? Gen manmi wi paske mwen Kòman sa? M pa konprann. Oh oh. Eh talè, sa gen la? Pa jwe m telefòn yo. Ban m kòb la kounya. M pa gen kòb kounya. Nou pran. Bon mwen entèdi sou pa. Ban m kòb la! M pa konprann Fanny. Sa l ye la? Se nève m bay lajan w vin nan mache. Che Fanny pa jwe m tande men. Eh talè, cheri poze w bebe. Poze w cheri. Avanse sou mwen. Sa k pase? Oh, kòman sa Fanny? M pa konprann. Kot kòb la w t ap voye sou mon cash la? Oh, bon, w ap tande pa mwen k ap voye l, ou k ap voye l pou mwen, m pa konprann. M kwè jou fèt ou pase wi. E règ mwen ale lontan sa. Èske w te vini? Ebyen, ma Fanny, m p ap ka rete non, n ap gentan pale. Kot kòb la? Sa ye la Fanny, m pa konprann ou. Ou mèt ale. M pa gen kòb. Ou mèt ale tande, m pa kwè w bezwen. Maten manzè mete m kanpe la menn bay, se se la l ap fè bay. M bezwen. Sa m dwe fè la menm? Ba sa k gen la? Oh, depi maten menm ou mete m kanpe la bay yon solèy. Konnen menm m te okipe, m te okipe epi tou depi avwè m pa wè bòs la menm. Depi avwè m pa wè bòs la. Jodi a fò m wè bòs la kanmenm wi baz. Men m pa kapab kenbe ankò non men, m pa kapab kenbe ankò menm menm baz. Ah, poze w menn, poze w. Pwoblèm m anpil jan m pa pran lari jodi a fò m sòti. E lòt demwazèl la menm sòti depi maten pa janm rantre. Mwen m fò ti kanpe la tann li tou baz. Bonswa kouz. Bonswa kouz. Depi maten sa? Ah, depi maten m sot nan lari a ki fè m poko vini. M t al chèche yon patnè la pou te lwe m 2 zam. Enben nou nan misyon kouz. Sa w panse? Ki misyon li la? Ah, m al chèche 2 zam, youn pou mwen, youn pou ou. Kote yo? Ah, m lè mwen m gentan moute lakay. Nan lari a menm, m ta renmen moutre w. Ah, m p ap ka moutre w, ann ale. Ah, kouz, kè m cho. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ale? Pwoblèm. Li nan valiz mwen, ann ale. M p ap ka moutre w, ann ale, ann ale. Depi w wè sa nan men w, w ap ka travay alèz. Depi w wè sa nan men w, w ap ka alèz. E bagay wi. M sispèk m pral manyen yon bagay bon m fon touche. Non, w p ap kapab baz. W p ap kapab. Malgre depi lontan m fè w konfyans, men pou kounya la, afè zam mwen m pa gen moun konfyans. Byen. Abe ok. Ki lè w ap fè sa la? W ap tou mennen m kounya? Non, m p ap ka mennen w kounya paske depi avè m pa wè bòs la. M ap ba w randevou. Ou konn ki kote w pral jwenn li? Ou konn anba la. Wi, bò plas la. Wi, bò plas la. Anben ok. M ap tann ou la. Ou vin kote m epi tou mwen m ap tou mennen w kot bòs la. Bon, m ap tou rele w, m ap rele w. W ap mennen m kot bòs la? Ya. Anben ok. Lè w rive, ou konnen ti bagay timoun ou te konn ap regle depi lontan, ou pa regle l ankò non men. Oh, a monchè, a monchè. Depi depi w rive nan klan sa, met granmoun ou deyò. Ou pa bezwen pè, bagay serye nèt. Bagay serye. N ap ale menm. Anben ok. M p ap rete non. Yeah, yeah. Ya. Ok. Sòti sòti sa ke ou pwopoze m nan wi. Lè m lakay la, medam yo chita ap pale anpil nan tèt mwen. Anfen. Ou te wè sa tou piti, pa fasil. M santi m alèz. Imajine w lakay la tout lasent jounen, medam yo ap bouye tèt ou. Yon kesyon de mennaj, youn pran. Bon, m pa ka konprann yo menm non. Ah, an palan de sa, pandan w ap di de mennaj la, m anvi gon ti mennaj tou wi. Kisa? Wi. Mennaj ou di? Oh, ban m di w cheri. Poze w. Imajine w, si se Bondye k ba ou l, e ke w te kòmanse tann. Tann Bondye. Bondye pa nan dòmi. Li sèlman jis pran yon ti pasyans pou l wè reyaksyon w. Tann Bondye. Ou p ap regrèt. Dat m ap tann Bondye. Tann dat w ap di m tann Bondye. M rete m ap tann Bondye, m wè l poko janm ban m mennaj. E yo menm ki jwenn mennaj, mwen m bezwen ti mennaj tou. Ban m di w, wè sa y ap fè a, yo pa jwenn anyen ladan cheri. Yo sèlman ap satisfè dezi lachè yo. E pa anyen ankò baby. Ou ka tann Bondye. Epi, si e Bondye k ba ou l, ou p ap janm regrèt. E vre? Enben, dat m ap tann Bondye poko janm pran l. Ah baby, pa pale konsa, m konn vwa Satan. Panse yon lòt jan. M kwè ke si w panse yon lòt jan, ou p ap janm regrèt non. Paske si se Bondye k ba ou l, sa ke medam yo ap fè a, ou p ap janm rive nan limit sa. Paske medam yo gen avni a devan yo. Yo pa janm chèche yon lòt mwayen, yo sèlman baze yo sou yon sèl bagay. Gen mennaj, gen mennaj, apre sa pou yo di, se pa mwen sèl ki pa bon. Men cheri, fò w konprann. Fò w konprann ke se jèn ou ye, ou gen avni devan w. M pa renmen stil sa baby. Pran pasyans. Pran pasyans paske si w pran pasyans l ap bon. Paske m wè w anvi deraye. Depi semèn nan m ap gade w, m wè w sèlman ap pale pou kont ou kòmsi w anvi damou. Cheri, m pa renmen l. Mwen tou gen pafwa m konn di, a mwen m anvi gen mennaj, men m panse Bondye la l ka ban m yon bon moun. Cheri, tanpri, fè sa pou mwen. Enben, kòm ou pale avè m, m tande sa w di a. M ta renmen pou m jwenn yon bon moun pou m marye, epi tou pou m fè yon bon vi. Konsa m ta renmen yon vi pou m alèz. Ban m di w, Bondye, wè si w di sa ak lafwa, Bondye tande w. Li ka fè sa pou ou. Paske ou menm ou wè l gwo bagay devan w, Bondye se yon ti bagay li wè devan l. Cheri, poze w, w ap jwenn li. Menm mwen tou m bezwen yon moun pou m fè vi. Men sèlman, m p ap fè chwa paske m pa vle fè chwa pou m regrèt. M ap tann Bondye, baby. Èske w panse sa ap reyalite vre? Wi, gras a Dye. Depi w kwè nan Bondye sèlman, w ap reyalite. Priyorite m nan moman sa, se priye Bondye pou Bondye chanje lavi medam yo, pou yo sispann di se pa yo sèl ki pa bon. Èske w panse y ap chanje? Wi! Oh, bonswa. Chami pa la silvouplè? Li pa la non. M konn panse Chami avè l sòti wi. Vini pitit. M ap chita la wi. Sa k pase menm? Bon, m te di m kòmsi m vin kote l, bon, m vin kote l m pa jwenn li. Pitit, m rele Cliff nan telefòn, m pa ka jwenn Cliff, e anplis tou, m pa wè Chami. M panse Chami avè w li pati. Bon, si l t ap soti avè m, m te gentan vin prezante tout bagay. M t ap vin dèyè l lakay li. Hey! Bon. Ebyen, ban m pran nimewo w, n a kontinye pale. Di m li non. 36 36 39 64. Dakò? Mèsi. Dakò. M ap rele m epi n ap pale. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Hey! Wouch, ebyen, Chami pran nèg mwen an. Kounya, sa m pral fè la? N ap fè echanj. Paske mwen m pa ka ret konsa non mwen menm. He, e pa mwen sèl ki pa bon. Sanw epi wap jwenn moun paw la. Ey pitit ann pale. Ey pandan m nan douch la talè a, m pa wè Samy. Oh oh m tande Kerly ap di konsa Samy pran mennaj li pase. Men ki jan de vi sa medam sa. Kisa? Hey bon. Ou pat tande lè medam yo tap lè l tap pale deyò a. Non m pat tande bagay sa ban mwen. Ban m di w, e pa kwè kwè de bon zanmi yo renmen avèk de bon zanmi yo chak pran youn. Kòmsi m pa kwè l t ap fè yon bagay konsa non mwen. M pa kwè l ditou non paske mwen m pa janm panse negatif. Ka pati, ka e pati Chami kòm nou menm nou pati la, nou vin nan li menm li ka chèche yon lòt kote li ka al pran yon lè paske kay la fè twò cho. Twòp pale anpil. Sitou lòt medam yo ap pale nan tèt li, li ka al chèche yon kote pou l repoze pitit. Hey! Kelly? Chami? Ey! Medam sa yo tèlman alèz kounya se kite pòt ouvè yo sòti. Humm. Ouch! Yo kite pòt yo ouvè. Bon m sòti dòmi la mwen m poko ka al nan chanm nan la. Nèg la manke bagay. Ey! M sezi! Moun nan fin di l ap ban m kòb mezanmi. Ti pèpè sa yo sèlman mache pa bon. Wi m santi bouch m fatige, m fatige, m genlè si m pat bagay mwen la misye te ka bat mwen, bat mwen wi, bat mwen nan mache sa jezi. M pat mande nèg la kòb men kounya l manke bat mwen. Epi tou, bouch bon m fon ti kouche pito. Ou sonje depi lè m te wè w kay Tani an? Depi lè a m ap fè vizyon avè w. Tèlman m renmen w. Depi lè w te nan echèl mwen m santi sa. M te remake sa. E sa m ap swiv. Epi, si w nan Fani ou renmen. Cheri, bon ou konnen. Jis avè m te rankontre avan. Epi swa sa. Fani pap gen kann sa nan bwèt li nan. Tchebo, mwen menm sanble genlè a mwen mwen di yon ti. Fani pa gen mouda, mwen menm mwen gen bagay m plezi. Wouch Wouch jezi Ey talè sa m wè la Bòs nan tèt mwen la. Tou fatige, yon ti dòmi, gad sa m wè. E m konnen tèt mwen p ap ban m manti. Ay, ban m al lave zye m paske, mezanmi. Jezi. Oh mon Dieu. Gad yon sezisman la, sezisman. Gad rèv. Rèv sa twò pou mwen, Seyè. Kelly. Hey! Bondye, èske e vre? M poko ka fin kwè bagay sa. Kelly ap fè womans a bòs mwen, Jezi, yon bagay m poko menm vle fè a bòs la. Shit! Sa m ta fè la? Non, m p ap bay tèt mwen pwoblèm. M ap pran nèg Kelly tou. Depi w e konsa, jan m wè l nan rèv la, konsa l ye vre. Oh oh! Jan m t wè l t ap manyen chenn bòs lan, fò l t avè l. Kèt! Silteplè frè m ka ban m bagay m manje? Gèt man, gèt! Frè m ka ban m bagay Gèt menmen, m fout vin fè pa moun sa, gèt menmen! Depi m maten m ap mache, m pa jwenn okenn moun ban m yon bagay m manje. Wi, m pa tou bay pou ta ban m la tou m poko pran non. Ou te ka fè m kado wi. Fout li mask la, gèt menmen! Ti vin sa voye voye. M ap fout dòmi, w fout vin fè m frape la vin gade. Ou men sa m ap pase nan lari a, m pa gen okenn moun ki pou pran mwen. Ou pa mwen pa non, men mwen tou m ap pase mizè tou. Pa ka pa gen moun pou ki ta bon. Ou menm ou jwenn kote w ap dòmi, m poko jwenn kote m ap dòmi non. Enben, vin pran bagay dòmi non. E dòmi ou bezwen dòmi, vin pran bagay nou. Vin pran bagay nou, epi nou anmède moun. Gade, fout al pi ba. Al pi ba. Al tcheke yon lòt moun pi ba, papa. Epi nou anmède moun, bagay fè moun frape la, e lòt. Gad je tu la faute de je sataniz. Fout debake la. Ale! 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 Ale!